Ana? Mwen gen ti kesyon sa pou m te poze w depi trè trè lontan. On kesyon w gen pou w poze m depi trè lontan. Poze m li, cheri. Baz mwen, m pa janm alèz avè w la la. Si foto bòbòt mwen ta pran lari, ou t ap gen kè pou gade l? La, si foto bòbòt ou pran lari, m p ap gade l non. M ka voye l bay yon zanmi m, l ap gade l, epi l ap di m kòman l ye. Ah! Sa vle di ou t ap pataje foto bòbòt mwen? Sa, ou pa tande l nan bouch mwen. Li ka di m kòman l ye, èske l bagay, bagay. But, se pa mwen menm k ap gade l. Antoulèka, sèl nan, m ta swete l pa pran lari. Ah monchè, m panse si l te tonbe sou telefòn ou, ou t ap siprime l epi w t ap di tout patnè w yo si yo jwenn foto bòbòt Dayana pou yo delete li. E zanmi w m ye.